Hey guys, this is from the mastermind, and you already know what it is. This is the airplane guy, this is the jet guy, the Web Secret, the mastermind, Civil Jets. 305 846 96 46, moun ki pa konnen kiyès mwen ye. Non m se Ron, mwen se ekspè nan marketing, m ansenye Ayisyen kòman pou yo itilize entènèt pou yo kapab fè lajan. Menm jan ou wè mwen, mwen menm m ap fè l tou. Vann pwodui online pou m kapab reyalize grann choz. Rèv mwen an jeneral, se pou m kapab fè Ayisyen konnen ke genyen sa yo rele siksè. M pote la bòn nouvèl. Se tankou se bon nouvèl la m pote. Toujou depi 2018. 305 846 96 46, non m se Ron, mwen se ekspè nan marketing, mwen ansenye Ayisyen kòman egzakteman pou yo fè yon bagay pou yo kapab reyalize grann choz nan lavi yo. Nenpòt sa w vle vann nan, nenpòt sa w vle reyalize a, ou kapab reyalize l si w genyen tout sa m pral ba ou yo la. M pral ba ou tout sa w bezwen. Jodi a, I'm rocking the McLaren. McLaren voye mayo ban mwen prèske chak mwa. M plen mayo McLaren. In fact, m tèlman gen mayo McLaren. Bon, m montre w. McLaren, wè, lè w fè pati de yon gwo klèb, se gwo bagay. M tèlman gen mayo McLaren, McLaren voye ban mwen de tanzantan. So, pou m mete sou mwen, sa vle di nou gen bagay. 305 846 96 46, guys, non m se Ron, mwen se ekspè nan marketing, mwen ansenye Ayisyen kòman pou yo kapab itilize entènèt, pou yo kapab fè siksè. Now, guys, pataje live la pou plis moun kapab jwenn enfòmasyon pou yo kapab chanje lavi yo. Ou ta renmen reyalize siksè, what should you do, my brothers and sisters? Kisa w dwe fè vrèman vre? Tout moun pa konprann lavi vrèman vre nan pozisyon, nan fason ke yo ta dwe konprann li a. Konprann? Gen moun ki panse yo konprann lavi, men yo pa konprann lavi. M pral di w yon bagay, ou pral sezi. M pran alkòl avèk dlo, ok, avèk lalwa, m melanje yo ansanm, m brase yo ansanm, ou konn kisa l ban mwen? Li ban mwen sa yo rele hand sanitizer. Koute silvouplè avèk anpil atansyon, m pral ba ou teknik, teknik ke m ap ba ou, ou poko janm jwenn yo sou latè e ou p ap janm jwenn yo lòt kote ke mwen menm. Mwen menm lè m ap pale, se tankou se yon scientist k ap pale, se tankou se yon syantifik ki soti nan gwo inivèsite ki vin k ap pale ansanm avèk ou. Koute m avèk anpil atansyon epi pran yo itilize yo. Anpil atansyon. Mwen pran alkòl, mwen pran lalwa, ok? Mwen pran dlo, mwen melanje yo ansanm, en. Mwen melanje yo ansanm epi yo vin ban m kisa? Yo vin ban mwen sa yo rele yon sanitizer, a hand sanitizer. Now, sa vle di pou m reyalize siksè nan lavi, dèfwa m bezwen fè melanj de bagay ki kapab ban m siksè. Dèfwa m bezwen kolabore avèk yon moun ki konn fè yon lòt bagay epi pou nou kapab fè yon gwo bagay. Konprann mwen, èske gen moun ki konprann mwen? Èske gen, si gen moun ki konprann mwen, di m konprann, di m santi m nan zo m, m santi m, Jesus, I just love it, man, I feel the power, man, I feel the energy, let's make it happen, guys, let's make it happen. Pataje live la so more people can watch this live because it's gonna be crazy. M pral ba ou des enfòmasyon la ke ou poko janm tande, menm nan liv ou pap jwenn sa yo, bagay ki poko janm ekri deja. Koute silvouplè, nou pral fè yon konpozisyon pou nou kapab fè siksè. Konpozisyon ki pral fè m fè siksè a men ni. Koute wi, trè senp, silvouplè. Li kòmanse ansanm avèk mwen menm. Pero diablo, m pa t janm panse avèk biznis. Se konsa m ap viv tout lavi m. M pa t janm panse avèk biznis. M pa t janm panse siksè posib. Mwen pa janm konn yon moun ki fè siksè. Mwen pa janm aprann wout pou m ta fè fè siksè. So mwen dekouvri tout sa yo. Koute wi silvouplè, koute la avèk anpil entansyon, ou pral renmen sa anpil. Look, pwiske m konnen tout pwoblèm sa yo nan mwen menm, kounye a m chache ranje m. Èske w wè kote m ye a? Èske w wè kote m ye a? M di m pral chanje fason ke m te konn ye. Kounye a la, m pral fè tout sa k kapab petèt fè m fè siksè, m pral antre nan tout sa k kapab fè m fè siksè. M pral aprann nan liv, nan seminè, nan konferans, m pral pran klas, m ap koute moun ki fè moun, ki fè moun reyalize siksè deja oubyen ki enspire lòt moun reyalize siksè deja. Trè senp, koute, koute sa, silvouplè. Donk, Jak fè siksè. Rezon ki fè Jak fè siksè se paske Jak gen yon biznis, l ap vann ice cream. Jak ap vann krèm, bon jan krèm kowosòl, epi Jak rive nan pozisyon li fè dè milyon dola. Ah, pero diablo, e mwen menm kisa m fè? M pa gen anyen ke m fè. M pral fè yon melanj kounye a la. Mwen genyen sa yo rele yon devouman, mwen enspire pa Jak, epi m vin gen yon devouman paske m vle reyisi. Ok? Silvouplè, koute ak anpil atansyon. Mwen enspire pa Jak. Mwen gen devouman paske m vle reyisi. Mwen fè tout sa Jak fè ke m potko janm fè. Epi, mwen travay sou yo pou m reyalize. Wè, m fè yon konbinasyon. Paske siksè ke ou tande yo rele siksè a, silvouplè, se yon konbinasyon pou reyalize, pou kapab rive reyalize siksè. Ou fè yon konbinasyon de bagay. Mwen gen bagay ke m ap fè. Mwen gen yon bagay pou m ofri a yon moun ki bezwen l pou m kapab resevwa. Lontan, grangrann mwen te toujou ap di sa, m toujou pale de sa, m ap bat pou moun konprann, men gen moun ki pa janm kapab fin konprann vrèman vre. Hein? Gen moun ki pa janm kapab fin konprann vrèman vre kòman pou yo kapab rive nan pozisyon ke yo dwe ye a. Yo dwe ye a, ok? So, grangrann mwen di konsa, si l gen patat, li konnen yon moun ki gen manyòk, li genyen patat ki se yon bagay ke gen moun ki petèt renmen l, ki vle l, ki ta anvi manje l kounye a la, li ofri l a moun ki gen manyòk pou yo ba li manyòk pou patat. So sa vle di, nan lavi, pou nou kapab reyalize siksè, nou dwe toujou ap fè de bagay pou nou kapab rive reyalize la. Oh Mister One, oh Mister One, m eseye plizyè bagay, anyen pa mache, pero diablo, esa vaina no sirve pa na, e tout sa m eseye, m eseye restoran, m pral di w yon bagay ou pral sezi. Nan siksè, nan tout sa w tande m pral site yo la, depi w manke youn ou p ap reyalize siksè. An nou kòmanse silvouplè. Si w ap fè yon bagay ou pa gen konesans sou li, ou pa konprann li byen, ou p ap reyalize siksè. Si w pa gen devouman, ou p ap reyalize siksè. Si w pa gen pasyans, ou p ap reyalize siksè. Si w pa gen pèseverans, ou p ap rive reyalize siksè. Si w pa gen yon bon pwodui, ou p ap reyalize siksè. Si w pa byen prezante pwodui a, ou p ap reyalize siksè. Si moun pa rekonèt biznis ou a, ou p ap reyalize siksè. Ah, pero, Mister One, Ah! Wi m fè biznis. Oh! Mister One m fè biznis ben petèt pwodui m nan li mal prezante. Moun pa konnen l. Sa vle di ou pa fè maketing. Ah! Ok. Se sa fè m pa reyalize siksè a. W ap toujou jwenn yon bagay, ou gen yon bagay. Depi ke ou wè ou gen you, depi ou gen, if you lack at one of these things right here, ou p ap kapab rive reyalize siksè paske siksè mande tout sa yo nèt. Brother pa m, ou dwe leve nan maten pou travay sou biznis ou. Tankou mwen menm, m fou lè m leve nan maten, m fou paske m toujou gen yon plan, m di listen today, e nan store sa m ta renmen fè 5, 6, 7 mil dola, oubyen si m ta renmen fè 2 mil, 3 mil dola, m di listen, store sa m ta renmen fè 2 mil dola. Store sa m ta renmen fè 2 mil dola. Store sa m ta renmen fè 2 mil dola. Men pou m rive fè 2 mil dola, m bezwen vann, konbyen pwodui m bezwen vann? M bezwen vann 20 pwodui. M bezwen vann 20 pwodui a 99 dola 99, so pou m kapab rive nan pozisyon kote m fè 2 mil dola. So mwen gentan konnen ke m bezwen vann 20 moun online. Nan kòman m pral fè 20 moun sa yo, m bezwen target at least, si m ka target on 100 mil moun, I swear to God m ap jwenn 20 moun achte nan men m. Si m ka target 100 mil moun, si m ka target 100 mil moun, I swear to God, there is no way pou m pa fè rive reyalize jwenn 20 moun achte nan men m. 100 mil wi mesye! 100 mil moun wi mesye, 100 mil moun mesye pou target mesye. Pou pa ka jwenn 20 moun achte nan men w. Mesye ban m di nou bagay. Siksè posib. Ok. Siksè se yon bagay ki posib, se yon bagay ki tout moun kapab reyalize, tout moun kapab rive bay li. Men sa k rive se ke nou pa vrèman vre prepare mantalman pou siksè. An nou son, nou al fè yon ti egzèsis de preparasyon. Ok? Pase pou w fè siksè ou dwe chanje dabò. Ou vle yon chanjman nan lavi w? Bon, lavi w, ou pa menm chanje tèt ou konnen ou vle chanjman nan lavi w. Men yon nèg ki di li ta renmen gen bèl machin menm jan ak Mister One epi li menm l ap viv pi mal ke vye machin. Nèg la ta renmen gen bèl machin men l ap viv plis mal ke vye machin. Vye mantalite, vye panse, li pa believe ke l ka fè lajan, li pa kwè lajan kapab fèt, li panse ke tout bagay ke yon moun fè li menm moun nan pa reyalize l vre, li pa believe siksè posib. Anvan ke ou reyalize siksè ou dwe chanje dabò. Sa vle di, sèvo w, mindset ou, fason w panse, fason w wè lavi, fason ou viv dwe chanje dabò. Sa vle di, ou pa kapab, look, w ap vin fè sa m ap fè a, I swear to God, depi ou pa chanje mantalite w dabò, ou p ap reyalize l. Ou pa kapab rive reyalize sa m ap fè a brother pa m si w gon mantalite ki mal brother. Ou raz, mantalite w raz. Ou di oh monchè nèg sa se vòlè. Ah monchè m pa kwè nèg sa ap fè lajan. M pa kwè nèg sa. Oh monchè m pa kwè moun kapab fè lajan online vrèman vre. Tandiske tout lajounen w ap achte ki kote? Nan Amazon. Wi, ou sou eBay, ou sou toupatou, nan tout kalite website, w ap achte cheve toupatou, nan tout kwen, w ap achte online. Men ou toujou mete nan tèt ou ke, listen, I don't think this work. Bon, e pa, ou kapab poze w lòt kesyon an tou, wi. Ou kwè m fè l byen? Ou kwè sa mwen menm m ap fè a m fè l byen? A monchè m konnen ke m pa fè l byen. Brother pa m depi m pa pwodui, depi m pa pwodui brother pa m konnen m pa pwodui. Ok? Pase m kon, depi m pa fè anyen brother pa m pou m ta reyalize yon bagay m konnen sa. Depi m konnen, depi m pa t fè ase m konnen ke m p ap jwenn yon bon rezilta. Li posib pou fè siksè. Li posib pou rive nan pozisyon. Li posib pou gen lajan. Li posib pou vin rich. But the thing is, li prèske parèt enposib. Rezon ki fè l prèske parèt enposib, se paske vrèman vre, lè w ap gade yon moun tankou ou menm, an nou pran yon ti egzanp. Ki dènye fwa w li yon liv? Ki dènye fwa w al nan yon seminè sou biznis? Ki dènye fwa ou fè yon rechèch de pwodui ke w ap vann yo, de mache ke ou nan, nan mache ke ou ye a, nan endistri ke ou ye a? Ki dènye fwa ou fè yon rechèch de endistri sa? Wè, ou pa konnen. Ki dènye fwa ou fè rechèch de pwodui ke w ap vann nan? Ki dènye fwa ou aprann plis de pwodui ke w ap vann nan? Ki dènye fwa ou chache konnen ki gwoup de moun ki achte, ki moun ki bezwen pwodui w la? Ki dènye fwa ou fè rechèch sou sa? Ki dènye fwa ou chache konnen ki nouvote k genyen nan Facebook Ads, ki nouvote ke ou kapab itilize nan Pinterest, ki nouvote ke ou kapab itilize nan TikTok, ki ap fè aktyalite, tout moun ap fè advertisement nan TikTok kounye a la pou biznis yo. Espesyalman mwen menm, mwen menm se premye ayisyen ki nan TikTok, m menm ekri liv sou TikTok, ban m montre w. M menm ekri liv sou TikTok biznis, se premye ayisyen ki fè live, m di ki fè live, ki fè advertisement nan TikTok. M ekri liv sou TikTok, brother. Mwen menm se premye ayisyen ki fè advertisement, ki fè anons nan TikTok, brother pa m. Se mwen menm ki toujou premye fè bagay sa yo. M ekri liv, sa e liv ki ekri depi jwen wi, depi m di jwen, depi janvye wi papa. M ekri liv sou TikTok. Premye moun ki fè advertisement nan TikTok. Ok, kòm ayisyen. M se yon moun ki te teste TikTok. M ekri liv sou li. M ekri yon liv sou li. Brothers and sisters, let me tell you one thing. It's fucking crazy. It's crazy, man. Dèfwa ou bezwen chita retounen back al gade, yo, ou kwè mwen menm vrèman vre ou fè, ou kwè m fè sa m dwe fè pou m fè siksè? Ou kwè m fè yon bagay ekstra pou m fè siksè? Ok? Non. Negativite anvayi w. Ou deja pa bliye ke ou leve nan yon kominote ki parese. Konbyen moun ki konnen kominote nou an parese? Anpil nan nou. Mesye, nou rive nan pozisyon kote ke kominote nou an tèlman parese, nou enfliyanse e enspire pa kominote a. Nan anviwònman w, manman w, papa w, grann ou, matant ou, frè w, tonton, kouzen, kouzin, sè w, frè w, yo tout nèt ki bò kote w yo se son de moun ki negatif. Ou prèske genyen 99.9 pousan moun negatif bò kote w. Now, èske li posib vrèman vre pou ta vin devni yon nèg ki 100 pou 100 pozitif pou fè siksè? Li prèske enposib. Unless ke ou kite kote w ye a, ou kite manman w avèk papa w dèyè, ou kite frè w, sè w, ou di konsa li fokis nan tèt mwen, mwen dwe pèsevere nan lavi m. Mwen dwe kontinye, mwen dwe fè yon bagay pou m kapab reyalize grann choz. Non, moun yo pa konprann sa toujou. Moun yo pa, gen moun ki pa konprann. Lavi mande w sa. Lavi toujou mande w fòk ou fè sa w dwe fè pou fè siksè. Ou pa kapab reyalize siksè tout tan mantalite w pa chanje dabò. Paske pou m chanje, pou lavi m chanje, fòk sa a chanje. Fason de vi, fason ke m wè bagay, fason ke m panse, fason ke m fonksyone dwe chanje dabò pou m kapab rive gen lajan nan men m. M pa kapab gen lajan nan men m si m pa believe lajan kapab fèt. Si m pa believe ke moun ki gen lajan fè lajan, brother pa m, m pa kapab rive genyen lajan. Li enposib. Si m pa believe ke si m fè yon biznis m kapab reyalize siksè, brother pa m, m pa kapab rive reyalize siksè. Si m ap doute sou biznis, brother pa m, kòman m pral fè reyalize siksè avèk biznis? Hein? Kòman ke m pral fè reyalize siksè avèk biznis kan mwen menm m ap doute sou biznis? Non, dèfwa fòk ou chita pou poze tèt ou kesyon sa yo pou di, listen, you know what, èske vrèman vre li posib? Èske vrèman vre m pral reyalize siksè? Èske vrèman vre m fè sa m dwe fè pou m fè siksè? Èske vrèman vre sèvo m prepare pou m reyalize siksè? My brothers and sisters, that's never happened in life. Bagay sa pa janm rive sou latè kote ke ou yon moun ki pa pèsevere, ki pa janm kontinye, ou yon moun ki pa janm aprann sa l ap fè a byen. E Warren Buffett di sa nan yon liv. Warren Buffett di konsa, "Listen, if you do not know what you're doing right, if you actually not doing it right, you are not succeeding." Tout moun di sa menm. Tony Robbins di sa. Ou jwenn Napoleon Hill ki ekri liv sa ki rele Think and Grow Rich. Li di sa nan liv sa. Li di konsa, "If you would like to be successful, you have to change your mindset first." Li di konsa, ou bezwen chanje mantalite ou dabò pou w kapab rive reyalize siksè. Si w ap viv avèk menm mantalite povrete a, ou p ap janm kapab soti nan povrete. Paske w ap toujou nan povrete, paske totalman ou panse an povrete, ou fonksyone an povrete, ou viv an povrete, ou manje an povrete. Tout sa w fè se an povrete, brother pa m, kòman w pral fè soti nan povrete? Èske l posib pou yon moun tankou w soti nan povrete? Ditou, jamè! Ou p ap janm soti nan povrete paske vrèman vre, ou pa vrèman vre gen yon mantalite pou soti nan povrete. Ou pa gen mantalite pou soti nan povrete, brother pa m, ou p ap soti nan povrete. Paske povrete gentan fin anviwone w. Ou invaded by poverty. Ok? Ou rive nan pozisyon kote ke ou invade, ou anvayi avèk povrete. Fason w viv, mantalite w, tout bagay nèt fò pòv. Brother pa m, jou ke ou mete nan tèt ou ke listen, I will change my life. M ap chanje mwen menm dabò, m ap chanje lavi m, m ap chanje mantalite m. M ap kòmanse avèk mwen menm, m ap fè devlopman pèsonèl nan mwen menm. Yes, koute moun k ap chache fason pou yo devlope w. M toujou fè live konsa sou Facebook, m ap ba w devlopman pèsonèl, prepare w, m ap di w konsa koute Tony Robbins, m ap di w konsa li liv ki rele Think and Grow Rich la, m ap prepare w paske m konnen san preparasyon ou pa kapab rive okenn kote. Paske siksè mande fòk ou gon preparasyon mantal dabò. Paske si w vin kote m la, I swear to God, Mister Ron m ta renmen aprann nan men w. Ou vin aprann yon klas nan men m, I swear to God, si w vini avèk yon mantalite negatif, ou p ap janm kapab reyalize siksè. Oh Mister Ron, oh monchè, klas la m pran nan men w lan li pa bon, m pa konn sa k ap pase. E poutan lakay ou, mari w ap dekouraje w, frè w ap dekouraje w, sè w ap dekouraje w, kouzen w ap dekouraje w. Ou mache di, w ap mache di moun, oh my God, Pero el diablo, m te pran klas la nan men Mister Ron, sa m te panse a se pa sa. Poutan se anviwònman w ki anpache w. Ok? Anviwònman w ki anpeche w rive reyalize bagay ansanm avèk sa w t aprann. Anviwònman w anpeche w dekole kote w kole a. Konprann? Fason ke w panse, negativite nan lavi w anpeche w rive nan pozisyon. Ou vin pa, gade, dèfwa ou genyen zam nan nan men w, men ou tèlman pa gen mantalite pou w itilize l, ou pa itilize l. Ou genyen tout zouti yo nan men w, ou tèlman pa gen yon mantalite pou devlope bagay ansanm avèk li, ou pa fè anyen. Ayisyen an Ayiti, blan an gen lekòl nan zòn Pòdepè, bòdè pa m. Blan an montre Ayisyen kòman pou l fè kawo, kòman pou l fè ti recho a gaz, kòman pou l fè tout bagay. Ayisyen an gen tout bagay sa yo, Ayisyen an pa fè anyen avèk yo, bòdè. Mwen m se yon bagay m pa ka konprann, tout Ayisyen ap di oh Ayiti gen pou l vin devni peyi plis rich sou latè. ¿Qué te vas pa'l diablo, maldita vaina, coño, eh? Así no, ábrete la mente, así no voy a vivir, coño, no? Ou pa ka viv sèlman avèk wish. Work for it, my brothers and sisters. Ou genyen bagay yo deja. Ayisyen an fini lekòl pwofesyonèl nan zòn Pòdepè, nèg la konn kòman pou l fè kawo an fè, li ta fè 50 kawo li voye l vann sou fwontyè Sendomeng lan, li pa fè l. Li ta fè yon 50 kawo li voye vann Gwadloup, li pa fè l. Li pa fè anyen menm, li di peyi pa gen anyen li ofri. M pa gen anyen ke m kapab fè, peyi a pa gen travay. Maldito guayazo del diablo, que te vas para el infierno, porque tú estás viviendo como un burro, un payaso. La vida no es así, hermanos. Lavi pa konsa, frè m, sè m. Lavi pa konsa, frè m. Èske w wè kote m ye a? Bon, epa, gen moun nan ki pa konprann. Ayisyen an ale inivèsite, li fini jeni sivil. Nèg la ap plenyen peyi a pa genyen travay. Nèg la ap di konsa peyi a pa ofri anyen, brother pa m. M rive Sendomeng, pakèt enjenyè. Hey, hey, Mister Ron, how are you? Yes, mwen gen yon pwojè la m ap devlope la. M ap senpleman bezwen 100 000 dola, 200 000 dola envestisman nan men w. Epi nan 2 zan, lè pwojè a fini la, m vann pwojè a. Epi de la, m ap ba ou kenenpòt 400 000 an retou, sa w panse? Dominiken an, li fini inivèsite, li pa gen moun ki ofri l travay. Li kreye pwojè, li get investors, he makes money. Brother pa m, lè w gen zouti a nan men w, ou pa konn itilize l. Brother pa m, se pa lekòl la pa bon non. Se sèvo w ki pa devlope dekwa. Ou pa yon moun ki nan pozisyon pou kapab rive reyalize anyen. Paske ou pa gon devlopman pèsonèl ki fèt nan ou menm. Ou vin devni tankou se yon ti wobo egare, tankou yon maldito King Kong. Ou konprann? Ou vin rete tankou yon maldito King Kong, una esquina. Como un loco, oíste. Así no. Así no. Así no, hermano. Look. Ou kapab li liv sa, bwòdè pa m. Ou jwenn tout bagay nan li. Si w pa devlope la, ou p ap kapab itilize anyen anndan l. Ou pral plenyen ke liv la pa t gen anyen nan li. E poutan gen moun ki itilize l. Gen moun ki ap pale ki di, "Listen, I use it, man. This is fucking amazing. I just fucking smashed it." Because they used it right. They had this. Prèske 1% moun sou latè gen sèvo. 1% moun sou latè gen sèvo e yo itilize l. 1% moun sou latè gen sèvo, yo itilize l. 1%, mesye! 99.9% moun sou latè kanpe tankou se yon ti zonbi. Pero el diablo, ou se yon nèg ki konn bon nan mason. Ou kapab trase kay, ou konn fè de seri de bagay. Maldita vaina. Ou pa ka fè yo. Brother, be creative, my brothers and sisters. You don't need money to build a building, my brothers and sisters. Konsilte Mister One, man. I give you ideas, man. Consult me. I give you ideas, my brothers. You can win. You can succeed. You can build a nation. You can create big things. You can be very rich. You can be very successful. You can have all you want. You can have the cars. You can have the boats. You can have the airplanes. You can have the helicopters. You can have everything. Pero hay algo que tú no tienes. La posibilidad de utilizar tu mente. Ou pa gen sa, brother. Ou pa gen posibilite pou itilize sa. Donk ou pa kapab itilize l, ou pa kapab reyalize anyen. But the thing is, ou la senpleman pou blame others. Oh, m t ale nan inivèsite a, lekòl la m fini, peyi a pa bay anyen, brother. Non. Ou gen zouti, ou gen tout bagay, ou just pa itilize yo. Ou pa itilize yo, e pa anyen non, brother pa m. Sèvo w pa fèt, li pa devlope. Sèvo a pa devlope pou kapab itilize l. Li pa fèt pou sa, li pa bati pou sa. Ok? Èske w kapab bati sèvo w? Wi. Gon ti egzèsis m toujou di chak grenn moun. Kreye sa yo rele yon ti schedule, yon ti orè chak jou, epi bati sa yo rele yon repetisyon. Yon repetisyon se yon abitid. Ok? Pou nou kapab kreye sa yo rele yon ti adiksyon nan nou menm, pou nou kapab bati sa yo rele yon pasyon pou nou fè yon bagay. Brother, sisters, I just love life. Okay, I just love life, man. But things are easy. Why people are getting things difficult? Things easy. People getting things difficult because they don't have the mind. W ap rive kenenpòt kote, w ap wè moun k ap kriye, moun k ap kraze brize pou gouvènman detwi. W ap wè moun sa yo se son de moun ki genyen de bagay ke yo aprann, yo pa gen sèvo a devlope pou yo a itilize yo. Èske w wè kote m ye a? So, m pral di w yon bagay, sitwayen, sitwayèn. Si ke ou pa devlope mantalman, ou kapab vin pran yon sèvis nan men m. Vin pran klas nan men m. Si ke ou pa gen konpreyansyon nan lavi ke si mwen genyen sa a, oubyen si ou genyen sa a, se ou menm ki dwe vann li pou reyalize siksè. Si ou pa gen mantalite pou sa. Si ou pa gen mantalite ke ou gen responsablite pou fè moun konnen ke ou genyen sa. Si ou pa gen mantalite ke ou se yon bòs. Si w pa gon mantalite ke se ou menm ki mèt biznis sa. Si w pa gon mantalite ke ou dwe kontinye menm si w jwenn difikilte e obstak. Si w pa gon mantalite ke obstak pral ede w pou vin gen pi bon eksperyans. Si w pa gen mantalite sa, brother pa m, ou p ap kapab fè anyen avèk mwen. You can't. You can't. And I'm sorry. You can't. Everybody get mad, bro. People gonna get mad now, bro. Ese tipo está hablando mierda, un maldito haitiano que está hablando mierda, un loco, un haitianazo, pendejazo, eh. Yeah, people getting mad, eh. Porque no entienden. Moun nan pa konprann. Depi yon moun pa konprann, brother pa m, li p ap kapab viv bò kote m. Brother pa m, Mister One ap fè yon live la, l ap gen 150 moun sou li, kon m rive nan pozisyon devlopman pèsonèl, everybody gone. Ese tipo está hablando mierda, bro. Ese tipo no, misye pa renmen nou, man. Misye pa renmen nou, si misye te renmen nou, li pa t ap pale konsa. E poutan kisa m ap fè? Devlopman pèsonèl, m ap fè w rekonèt tèt ou pou chanje tèt ou. Kisa Mister One fè? Mister One fè m konnen tèt mwen epi pou m chanje m. Se senpleman sa m fè pou nèg. M di li, you lazy, my brother. You need to change yourself. You fucking lazy. You ain't doing nothing. That's a shame on you. And I be telling you this right in your face. I don't care. Hey, boy, that's a shame on you. Konbyen tan ou gen nan travay ou an? 15 ans. Que te vas pa'l diablo, coño. 15 ans nan travay. Tú estás loco? Ah, perdón, tú estás loco, no? 15 ans nan travay. Tú estás loco, no? Ou gen 15 ans nan restoran, ou poko gen restoran pa w. Tú estás loco, maldito, eh. M di w sa nan figi w, rezon ki fè m di w sa, m vle w konnen w, m vle w dekouvri w, m vle w retwouve w pou chanje w. Paske si w pa konnen w, si w pa retwouve w, ou p ap janm chanje w. Lavi like that, but people don't like it when Mister One start talking about everybody, maldito, eh, con ese tipo está loco, no, moun ki ap koute, de. Everybody get mad because I am telling them the truth and it hurts them. The beauty behind success is that not everybody's going to do what they have to do. Sa se beauty de success la. Sa fè w wè moun ki fè siksè ap mache bwòdè, lè yo wè w, y ap fè show off, desann tèt machin nan. Ou konprann? Tan m rayi nèg yo fè. Mwen menm m gen, m plen machin chè, m gen, mwen m se machin, mwen m se nèg lux. Ou konprann? M pa, èske w wè Mister One janm fè foto, nèg mete pye anlè, fè foto, moute sou machin, moute sou nen machin nan kraze. Nèg ki egare mesye. M pa ka gon machin 300 mil dola m ap moute anlè tèt machin nan avèk tenis sal pou m al fè foto. That's stupid. Wi, gen nèg la bòdè pa m, l ap fè show off. Rezon ki fè sa se paske l konnen ke li fè yon bagay se pa tout moun k ap fè l, l ap fè show off kounya la. Wou! Yes! Lè w gade w wè nèg yo, yo chita nan machin nan, solèy la cho epi yo desann tèt machin nan, epi yo retire mayo sou yo. I'm like, bro, you killing yourself to show off. People being like that because you know why? They know you not doing nothing. They know, they see you as you nothing. They see you as someone, as a, se tankou ou se yon spektatè. E pa konsa m bon, e, moun ki pa, hein? Hein? E moun ki pale bon jan franse kreyòl yo. Yeah! Yo wè w kòm espektatè, ou la senpleman pou gade yo, epi y ap fè bwòdè kounye a la. Yes! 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 Mwen Miami la, m nan building mwen. Ou wè la, m nan building mwen la, gade view sa, la, I'm rich, man. Look at this. Because they know you're not doing things for you to change. Do you understand what I mean? Nego, pa gen moun ki pral vini mwen menm, sou mwen menm ki di m sa tou. Because they know that I'm in that position. They respect that. But they're gonna do it on you. Mwen gon nèg ki chita sou yon Camaro, misye desann tèt Camaro a, epi menm kote a, misye chita nan li, bagay sa yo, ap pran bon jan plezi, misye rete nan zòn sa la, pran jan plezi, epi pase nan zòn nan, vire sou tèt Camaro a. On lè m soti avèk McLaren mwen. E menm kote, m wè misye kanpe devan yon CVS, m pase m vini, m kanpe devan CVS la, m mete m sou mute, epi m poze m, m desann tèt la tou. Let me tell you one thing, guys. Let me tell you one thing. Success is amazing. But you will never reach success, ok? Paske ou pa janm konprann kisa ou dwe fè pou kapab jwenn amazing sa. Bout pwen amazing sa. Ou konprann? Se konsa l ye bwòdè pa m. Mwen m ap di w frè m sè m. It is possible for everyone to be successful. M kapab gen pwodui sa, m vann li. Se konsa m fè lajan. Tout moun nèt. Nou tout fè lajan konsa. Ay, pero sa vaina ke? Un sanitizer. Ok, good, no problem. So sanitizer, ok, yo, m pral vann un sanitizer a yon moun ki bezwen l. Ok, sanitizer, 2 dola, 2 dola sanitizer. Ok, no problem. 2 dola. Boom! 2 dola. Yo ban m 2 dola. Si m vann li a 10 moun, m fè 20 dola. Èske se manti m fè? M fè 20 dola paske m vann li a 10 moun a 2 dola. E pa vre? M fè 20 dola. Now, m fè 20 dola. Oh my God, m vann 10 moun, m fè sanitizer 22 dola. Now, si m ta rive m vann 100 moun, konbyen lajan ke m fè? M fè 200 dola. Ay, pero diablo, está bueno, no? Plis ke m vann, plis moun k achte nan men m, se plis lajan ke m fè. So, you see, success is not impossible. It is possible. The problem that you have is this. Maybe you are not doing anything, you're not patient. Gen moun ki panse pasyans se chita pa fè anyen. I am patient because I'm doing something. Mwen pasyan paske m ap fè yon bagay. I am patient because I am actually doing something to win. So I'm a winner. Ay, ya tengo que irme. Yo soy One, guys. Non m se One, mwen se expert nan marketing, mwen ansenye Ayisyen kòman pou yo itilize entènèt la pou yo ka fè masif siksè. Rele m kounye a la. E nan 305 846 96 46, 305 846 96 46, e rele m kounye a la, and then I will show you and I will teach you the way to success, because success is nothing else but greatness, guys. I just love success and I'm very happy. Ou konnen youn nan bagay m toujou, tankou sa m sot pale la, I'm very happy. Lè m ap kondi bèl machin mwen, lè m ap soti nan building chè kote m rete, lestomak gonfle. You feel good. E konbyen moun ki wè sa? This is good. And guess what? M gen tan pou m priye Bondye plis byen kòm yon nèg ki relijye. I pray God every Every time of the hours, man. I pray God a lot. I'm very, very connected. I'm very spiritual, and I'm so connected to God because I have time to pray. I have money. I'm making money. I have time to pray. There is no stress, no depression. Tomorrow is the first. No stress, my brother. No stress, no depression. I can pay my bills. Holy Ghost. I can pay my bill, mashallah. Okay? I can pay my bills thanks to God. Hallelujah. God is great. So, sa ban m pouvwa pou m kapab fè bagay mwen plis byen, pou m kapab soti, pou m kapab priye plis byen, pou m kapab bay Bondye adorasyon, pou m kapab konekte avèk Bondye. Oh, guys, I'm telling you, man, take your things serious, man. Everything that you're doing, take them serious. You will win and you're gonna make a masterpiece out of it. At the end of the day, it's gonna be nothing else but ecstatic poetry. Pa bliye, le 2, 3, 4, 5, n ap gen yon mastermind nan Miami. Si w vini, w ap jwenn ti bwat sa, bagay serye. Klas, w ap jwenn yon ti bwat konsa, life changing movement is here, man. It's nothing else but greatness. You're gonna receive your book. You're gonna receive. Kòm moun k ap vin Miami, vin nan mastermind sa, w ap resevwa bagay. M gen 14 liv, m prèske bay, m pa bay chak moun menm liv egzakteman, non. But chak moun ap jwenn yon liv totalman diferan. Ou kapab jwenn Millionaire Codes. This is nothing else. This is nothing else but greatness. This book is fucking amazing. This is the Tic Tac. Konbyen moun ki ta renmen jwenn Tic Tac, liv Tic Tac la? Extraordinaire. Esa vaina es emprendedor moderno. Si tú hablas español, tú puedes utilizar, ya tengo unos de esos, ¿no? Uno más. M genyen Emprendedor en español y, oh, claro, m ba w goute kèlke te Sivoti. Konbyen moun ki ta renmen goute te Sivoti? Bagay ekstraòdinè. Ou vin nan mastermind, ou vin aprann teknik e estrateji gratis ankò. Apa, m peye w pou viv, wi, man. M peye w pou m chanje lavi w, paske Ayiti nan twòp povrete. Ayisyen nou ap viv andeyò, n ap viv nan lòt peyi, nou tèlman nan povrete toujou, non sèlman mantalman e fizikman, wi, bwòdè pa m. Nou nan povrete, masiv povrete, nou pa chanje, nou pa fè anyen. Rezon ki fè sa, se paske nou nan povrete. So, m ap bat pou m chanje lavi anpil nèg pou yo kapab rive reyalize yon bagay, pou nou sispann rayi len lòt, pou nou kapab chanje lavi nou, pou nou kapab vin devni gwo bout tonton gason. But m di w sa deja, mwen pa kapab chanje lavi w toutan w pa vle chanje lavi w. Paske chanjman lavi a kòmanse ansanm avèk devouman, pèseverans, kontinyasyon, epi fè yon bagay, fè sa w dwe fè. Depi w parese, w pa kapab reyalize siksè, paske m pa kapab kontwole parès ou, m pa kapab kontwole devouman w, m pa kapab kontwole sa w vle. Brother pa m, change your life, get started, do something, change your life, because life is nothing but yours. Do what you have to do to win, because life is actually you. This is Mister One, and I approve this message. I just love life. Konbyen moun ki renmen lavi anba live la? Di m renmen lavi. Tout moun ki renmen lavi anba live la, di, I just love life. Life is nothing but beauty. Oh, there is one thing I left home. Okay. E sa. 305 846 96 46, 305 846 96 46. Rele m nan 305 846 96 46. Lè sa, w ap jwenn teknik, w ap jwenn estrateji, w ap jwenn metòd, w ap jwenn fòmil pou w kapab reyalize siksè. M ap tann chak grenn moun ki la anba live la, rele m, vin pran yon klas nan men m, ban m bati yon store pou ou, n ap kenbe w pou w ka avanse. Epi, make yourself at home, man. I'm getting down, bruh. Thank you, God. Gotta go get my babies.